Let it rain, oh. Great deliverance now. Great healing now. Rain in this place. We need it. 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 You need it. I need it. You need it. I need it. For he has done so very much for me. To Jehovah, for he has done so very much for me. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. What shall I render? May the name of Jesus Thank you, Christ be Jesus. Thank you, exalted. Jesus. May the name of Jesus Le nom de Christ be Jésus lifted. de Nazareth. He died for our Mèsi sins. pou lanmou, He died Jésus. for our sins. Mèsi pou We lanmou, glorify his Jésus. name. We Mèsi exalt pou your name, lanmou, Jésus. Jesus. We Se lift you gras a up, ou ki fè m la Father. We toujou. lift you up, Se gras a ou ki Jesus. fè m We pa lift you fèmen up, nan prizon. Jesus. May your Se name gras be a ou ki fè m exalted pa among fèmen nan heaven. prizon. May you be Se gras exalted a above ou, the earth. Jezi, ki We fè m ap exalt viv your name, kounye a. Jesus. Se May you gras be a ou, exalted. Jezi. Se May you gras be a ou, exalted. Jezi. We Se glorify gras your a ou, name, Jezi. Jesus. You are Se ou ki everything fè and sa, everything is Jezi. you. Se ou ki mete m Glorify your deyò. name, Jesus. Se ou ki chanje Glorify lavi your name, mwen. Jesus. Se ou ki fè m ne de nouvo. You are Mèsi, merciful in all your Jésus de ways. Nazareth. You are merciful in Alléluia, all au your nom de ways. Jésus You de are Nazareth. merciful in Le all your sang de ways. Jésus You are envahit la kounya. merciful in all Le your sang ways. de Jésus. Glory be to Alléluia. Jesus. Nettoyer. Glory to God. Le sang de You are Jésus. merciful in all your Nettoyer ways, le sang de Jesus. Jésus. You are Fè plas merciful in pou all your ways, Sentespri Jesus. travay la kounya. Glorify Au you. nom de We honor and Jésus we de worship you in Nazareth. the name of The Jesus name of Christ. Jesus. We glorify, The honor, and name of worship you Jesus. in the The name of blood of Jesus Christ. Jesus. May your The name be blood of exalted in Jesus. our city. The name May your of name be Jesus. exalted in The our city, name of God. Jesus. May you be The blood exalted in of our city, Jesus. Lord God. Au nom de Jésus, tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre. Mwen gen pouvwa Jezi nan mwen aswè a, au nom de Jésus de Nazareth. Nou pa pè baka, nou pa pè démon, au nom de Jésus de Nazareth. Jésus an kontwòl la kounya. Jésus an kontwòl la kounya. Jesus is in control. Jesus is in control. Jesus is in control. Jesus is in control. Holy Spirit, Jesus, I love you. Jesus, I love you. Jesus, I love you. Jesus, we love you. Jesus, we love you. We love you, Jesus. We love you, Jesus. We love you, Jesus. We love you, Jesus. Jesus, I love you. Jesus, we love you. Holy Spirit, le sang de Jésus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the name of Jesus. Thank you for your presence. Thank you for your love. Thank you for your presence. Thank you for the Holy Spirit. Thank you for your presence, God. Thank you for your grace. Thank you for your presence. Thank you for your love. Thank you for your kindness. Thank you for your forgiveness. Thank you, Jesus. Jesus, you're so good to me. Jesus, you're so good to us. Jesus, we love you. Jesus, we love you. Jesus, we love you. Jesus, we love you. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Jesus, we love you. Thank. you for the presence. Thank you for your presence. Thank you for the presence of the Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Fill me up, God. Fill me up, God. Fill me up, God. Fill me up, God. Hallelujah, au nom de Jésus de Nazareth. Power in the name of Jesus. Power in the name of Jesus. Power in the blood of Jesus. Power in the blood of Jesus. Power in the name of Jesus. Power in the blood of Jesus. Power of the Holy Spirit. Power of the Holy Spirit. Power of the Holy Spirit. Power in the name of Jesus. Power in the name of Jesus. Devil, you a lie. Devil, you a lie. Devil, you a lie. I rebuke you in the name. My heart says yes. My body says yes. Says yes. My soul says yes. Says yes to your will. My soul says yes. My soul says yes. Thank you, Jesus. My heart says yes to you, Jesus. My soul says yes to you, Jesus. Hallelujah. My soul says yes. Says yes to your will. My soul says yes. My soul says, my mind says yes. My body says yes. My heart says yes. Jesus, we say yes. Hallelujah. My soul says yes. Says yes to your will. Nanm mwen di wi, nanm mwen di wi. Di wi, di wi. Nanm mwen di wi. A volonte. My soul says yes. My soul says yes. My soul says yes. My soul says yes. Oh, Jesus. My soul says yes. Says yes to your will. My soul says yes. My soul says, my mind says yes. My heart says yes. My body says yes. My soul says yes, Jesus. My soul says yes, Jesus. Say yes to your will. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you. Fill me up. Fill me up. Fill me up, God. Fill me up, God. Fill me up, God. Fill me up. Fill me up, God. Fill me up, God. Fill me up, God. Fill me up. Fill me up, God. Fill me up, God. Fill me up, God. Fill me up. Fill me up, God. Fill me up, God. Tonight we've come to share with you Estamos aquí para compartir contigo Ke gon moun ki renmen w. That there is someone that que hay loves una you. Persona que te ama, Gon moun ki care pou ou. There was someone that cares about A una you. persona que te Someone that cares a about una you. Persona que está muy contigo. Moun, There's someone ou gen valè nan zye l. You have value in his Menm eyes. si ou pa gen valè nan zye fanmi. Even if you don't have value in the eyes of your Menm si ou pa family. gen valè nan zye zanmi. Even if you don't have value in the eyes of your friends. Men nan zye Bondye ou gen valè. In the eyes of Jesus, you are valuable. Nan zye Bondye ou gen valè. Jesus' eyes. Jezi Jesus ka fè w reviv ankò. Can make you relive. Aswè a, Tonight, nou vin di w, we've come to ou gen valè nan zye Bondye. Value in the eyes of God. Aswè a, Tonight, nou vin di w, ou gen valè nan zye Bondye. Paske mwen menm k ap pale avè w la, gon epòk, there was a time, gon moman, there was a m panse time m pa t gen valè. I didn't think I M had panse lavi m te fini. I thought my life was M over. panse lavi m te gon. on pwen final. That my life was over. Sosyete te voye m jete. They threw me away. The Sosyete te kondane m. Society abandoned. Men Jezi sove m. But Jesus saved. Jezi ban m on lavi nouvo. Jesus gave me a new life. Jezi chanje lavi m. He changed my life. Jezi ban m espwa. He gave me hope. Jezi ban m lespwa. He gave me hope. Jezi ban m lavi. He gave me life. Se gras a Jezi It's the grace of ki fè m la toujou. I'm here. Lè konsa m te dwe mouri. At this time, I should have been Lè konsa m te dwe fèmen yon kote. Men Jezi mete m deyò. Jesus set me free. Jezi ban m lavi. He gave me life. Li pa t gade sou peche mwen. He didn't look on Li pa t gade sou peche mwen. He didn't worry Li pa t gade sou tout mistake mwen fè. He didn't worry about Li pa t gade sou konbyen fwa m tonbe m leve. Men l te gade But he looked at sou bak, sou sa l mete anndan m. He put inside of E l konnen ke jodi a, li t ap gen pou l sèvi avè l. M vin di w, ou menm k ap pase la aswè a, ou menm ki nan machin ou la aswè a, ou menm k ap record nou la aswè a, ou menm k ap gade nou online la aswè a, nou vin di w konsa, o non de Jezi de Nazarèt, lavi pa fini. O non de Jezi de Nazarèt, lavi pa fini. Kèlkeswa tonbe w tonbe, ou ka releve ankò. You can get back up again. Kèlkeswa tonbe w tonbe, No matter how you ou ka releve ankò. You can get back up Jezi again. pa bay tèt li pwoblèm de sa w te fè. God doesn't worry about Se pa sa Jezi ap veye. That's not what he's worried Jezi ap tann ou about. He's waiting pou for di l you vini. to come. Jezi, He's waiting. li pa bay tèt li pwoblèm He's not worried pou about mistake ou te fè. the mistakes Li pa bay tèt li pwoblèm He's not worried pou lavi about pase ou te genyen. the past. Men sa k enterese Jezi kounye a, What he's worried about se ou now menm is ki pou now. di l vini. He's telling Se you to ou come on menm over. He's telling you to ki pou come. di l ou vle l. He wants you to say that you want to. Se ou menm He wants you ki pou di l Tell him ou vle l chanje lavi w. that you want him to change your Trust life. me. Trust me. Jezi ka chanje lavi w. Jesus can change Menm si your w pa life. wè devan, w pa wè dèyè. Even if you don't see front or back. Jezi ka chanje lavi w. Jesus can change your M vin di w life. konsa. I've come to tell you. Rezon k fè w ap struggle konsa. Reason you're struggling. Rezon k fè w ap pase mizè konsa. The reason you're going through misery. Se paske because ou poko envite Jezi nan lavi w. You have not invited Se paske Jesus in your life. ou poko kwè nan Jezi. It's because you don't believe in Jesus yet. Alelouya, o non de Jezi de Nazarèt. In the name of Jesus. M vin di w lavi w ka chanje aswè a. I've come to tell you your life can change. M vin di w lavi w ka chanje aswè a. Your life can change. Nan tout sans. Confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. Frè Woodly, li nan espanyòl pou nou, silvouplè. Juan 1, versículo 9. Pero si confesamos nuestros pecados a Dios, Alelouya, o non de Jezi. fiel y justo para perdonarnos O non de Jezi. nuestros pecados y limpiarnos de toda maldad. Yes. O non de Jezi. Frè Woodley sot li an espanyòl pou nou. Li di, si nou konfese peche nou, Jezi fidèl e jis pou l padone nou. If we confess our sins, Jesus is just to forgive us. Alelouya. So, aswè a m vin di w, pa gen pwoblèm de kèlkeswa peche w te komèt. Tonight, it doesn't matter what sins you've committed. Aswè a m vin di w, pa gen pwoblèm sou kèlkeswa mistake ke w te komèt. Tonight, I've come to tell you it doesn't matter what mistakes you've committed. Aswè a m vin di w, kèlkeswa sa pase w di. Tonight, I've come to tell you it doesn't matter what your past says. M pa bezwen konnen kisa w te fè. I don't care what you've done. Li ka te vòlè. You could have been steal. Li ka te adiltè. You could have been an adulterer. Ou ka te konn fè vi w ap bay manti. You could have been a liar. But m vin di w, But I've come to tell si w you, konfese peche w bay Jezi, you confess your sins to Jesus. Li fidèl, He is faithful. Li jis He is just pou l padone w. to forgive Paske you. se li menm ki di l. Because he is the one who says Li di l nan pawòl li. He says it in his word. Li di l nan Bib la. He says it in the Bible. Si nou konfese peche nou, If you confess your sins, li fidèl he is faithful pou l padone nou. to forgive. Jezi vle padone w aswè a. Jesus wants to forgive. Jezi vle efase tout sa w te fè ki mal aswè a. To erase your sins. Jezi vle ba w yon nouvo kè aswè a. He wants to give you a new heart. Jezi vle ba w yon nouvo fason pou panse aswè a. He wants to give you a new way of thinking. Jezi vle ba w yon nouvo fason pou panse aswè a. He wants to give you a new way of thinking. Jezi vle ba w yon nouvo fason pou rezone aswè a. He wants to give you a new way of Vin jwenn Jezi aswè a. Come to Jesus. Jezi ka chanje lavi w. He will change your life. O non de Jezi de Nazarèt. In the name of Jesus Christ. Jezi prè pou l chanje lavi w. Jesus is ready to change your life. Jezi prè pou l chanje kè w. He's ready to change Jezi prè pou l chanje sitiyasyon w yo. He's ready to change Li di w pa bezwen pè. He says, don't be afraid Pou bagay sa w te fè a. for the things that you've done. K ap ba w pwoblèm nan. That's on your mind. Pou. bagay sa w te fè a. For the thing that you did. K ap boulvèse w la. That's troubling you. Pou bagay sa w te fè a. For the thing that you did. Ou santi w pa t dwe fè l. That you know you Ou santi l pa t bon pou te fè l. You knew it wasn't good. Men m vin di w konsa. But I've come to tell you. Jezi di w pa gen pwoblèm. Jesus said it's no Si w vin problem. di l. You come tell him Sa w te fè a. What you did. Ou konnen l pa t bon. You knew it wasn't right. Ebyen, l ap padone w. He'll forgive you. L ap netwaye w. He'll cleanse your life. L ap netwaye w. He'll cleanse you. L ap padone w. He'll forgive you. Au nom de Jésus. Si. Even if you lie. Menm ou menm ki touye moun. Even if you've killed someone. Gen plas pou ou. There's place Menm ou menm ki touye moun. Even if you've killed Gen padon pou ou. There's forgiveness Paske lè nonm nan te sou kwa. Because when the guy was on the Bò kote Jezi sou kwa. Next to Jesus. Li di Jezi. He said, Jesus, M ta renmen ale avèk ou. I want to go with you. M ta renmen monte avèk ou. I want to go with you. E Labib di m. The Bible says Ke misye te yon kriminèl. He was a criminal. Labib di m. The Bible says Ke misye te yon kriminèl. He was a criminal. But, lè misye te bò kot Jezi sou kwa a, he was next li di to Jesus Jezi, on the cross. He said, Jesus, m ta renmen ale avè w. I want to go with you. M ta renmen monte avè w. I want to go up with you. Kisa Jezi te reponn li? What did Jesus say? Li di, aswè a menm. He said, tonight, Li di, kounye a menm. Now, Ou prale avè m. I will take you with me. Kounye a menm. He said, now, Ou prale avè m. I will take you Ou menm ki te touye moun. Even if you've Ou menm ki fè vi w ap bay moun manti. Even if you spent Ou menm ki fè vi w ap pran moun sou madanm ou. Even if you cheat. Ou menm ki fè vi w ap blofe moun. Even if you lie to people. M vin di w, si w vin kot Jezi. If you come to Jesus, Pou pale avè l. To speak with him, Pou di l ou santi. To tell him you Tout sa w ap fè yo pa bon. All the things that you are doing Pou di l ou santi. When you tell him Tout sa w ap fè yo, ou regrèt yo. Those things you regret them. L ap padone w. He will forgive you. L ap chanje lavi w. Change your life. L ap pèmèt ou. He will give you. Kite vi sa. He will help you to leave that lifestyle. Alelouya, o non de Jezi. Lè nou ouvri Bib nou nan Sòm 130 verse 10, Sòm 130 vèsè 10 a 12. Se yon moun Jesus is not a person ki back up peche w yo. That backs up your sin. Epi pou l di konsa, And says, ou sonje tèl bagay ou te fè? You remember this that you did? Ou sonje tèl peche ou te fè? You remember this sin that you Ou sonje did? tèl moun ou te touye? You remember this person? Ou sonje tèl kote ou t al vòlè? You remember this place you Ebyen, m p ap tande w. Then I'm not gonna listen to Ebyen, m pa bezwen w. I don't need you. Jezi pa konsa. Jesus is not like Jezi that. pa konsa. Jesus is not like Jezi that. se yon moun. Jesus is a person. Pawòl li se verite. His word is true. Lè l di w vin jwenn li, He says, come to him. ou pa bezwen pè. You don't have to be Paske afraid. pawòl li di, Because his word li pran peche nou yo. He covers us. Li voye yo nan fon lanmè. He sends them in the middle of the earth, the sea. Li pran peche nou yo. He takes our sins. Li voye yo nan fon lanmè. He throws them in the middle of the sea. Li pran peche nou yo. He takes our sins. Li voye yo nan fon lanmè. He throws them in the Miqueas 7, versículo 19. Volverás a tener compasión de nosotros, aplastarás nuestros pecados bajo tus pies y los arrojarás a las profundidades del océano. Alelouya, o non de Jezi. Aswè a nou vin di w, o non de Jezi, si bon, si w santi ke ou te fè yon bagay, Bondye te fache avèk ou. Si w santi ou t al yon kote ke Bondye te fache avèk ou. If you feel like there's a place you went that God was not happy with. Si w santi gon pawòl ou te di jodi a ke Bondye pa t kontan avèk ou. There was something you said that did not make the Lord happy. Si w santi gon bagay ou te fè 2 jou de sela, on mwa de sela, on ane de sela ke Bondye pa t kontan avèk ou. If there is something that you did 2 days from now, months ago, that the Lord was not pleased with, Aswè a nou vin di w ke kòlè Bondye pa rete pou toutan. Tonight I've come to tell you that the anger of the Lord doesn't stay forever. Aswè a m vin di w kòlè Bondye pa rete pou toutan. Tonight I've come to tell you that the anger of the Lord doesn't last forever. Aswè a mwen deklare aba tout espri de kilpabilite. I declare low all Espri de kilpabilite. The spirit of culpability. Mwen deklare o non de Jezi nou chase tout espri de kilpabilite. We declare and cast out in the name of Jesus all spirit of culpability. Nou vin di w ke gon chans. We come in to tell you that there is a chance. Bagay ou te fè 1 an, 2 an de sela. The things that you've done a year or two. Ke Bondye te fache ansanm avè w la. The Lord was upset with you about. Lavi w pa oblije ret tèt anba akoz de sa. Your life doesn't have to stay out of order because of that. Paske kòlè Bondye pase sou sa deja. Because the anger of the Lord doesn't last forever. Kòlè Bondye pase sou sa deja. The anger of the Lord has gone. Aswè a m vin di w. Tonight I've come to tell Non sèlman kòlè Bondye pase sou sa deja. Not only that the anger of the Lord has passed Pou l pwouve w sa. To prove it to you. Li pran tout peche w yo. He takes all your sins. Li voye yo nan fon lanmè. He throws them in the depths. Li voye yo nan fon lanmè. He throws them in the depths of. Aswè a m vin di w. Tonight I've come to tell Si w konfese peche w kounya. You confess your sins right now. Si w konfese peche w kounya. You confess your sins right Jezi now. ap padone w. Jesus will forgive you. E l ap voye peche w nan fon lanmè. He will throw your sins in the depths of. M parye avè w. I bargain with you. Ke si w rekonèt ou peche kounya. If you recognize that you have sinned, Peche w pral nan fon lanmè kounya. Your sins will go to the depths of the Bondye ap bliye peche w. God will forgive your sins. Bondye ap bliye peche w. He will forget your sins. Paske li di nan pawòl li. Because he said in his word, Depi w konfese peche w. If you confess your sins, Li p ap kenbe kòlè l pou toutan. He won't keep his anger forever. E non sèlman li p ap kenbe kòlè a pou toutan. Not only he won't keep his anger forever, Pou l garanti w ke l ap kenbe pawòl li. Guarantee that he will hold his word. Li pran tout peche w yo. He takes all your Li voye yo nan fon lanmè. He throws them in the depths. Li pran tout mistake ou te fè yo. He takes all your mistakes. Li voye yo nan fon lanmè. He throws them in the depths of M pa bezwen konn kisa pase w look like. It doesn't matter what your past looks like. M pa bezwen konn ki mistake ou te fè. It doesn't matter what mistakes you've committed. M vin di w ke Jezi renmen w. I've come to tell you that Jesus loves you. M pa bezwen konn ki mistake ou te fè. It doesn't matter what mistakes you've committed. M vin di w ke Jezi renmen w. I've come to tell you that Jesus loves you. Jesus loves you. Jesus loves you. Jesus wants to save your life tonight. Jesus is telling you right now, he don't care about your past. He don't care about your background. He don't care about your mistakes. Jesus wanna tell you he loves you. Jesus wanna tell you he loves you. Jesus wanna tell you that he can wash away your sin. Your sins are thrown, hallelujah, in the ocean. Jesus don't keep record of our sin. Jezi pa kenbe moun sou kè. Jezi di w, kèlkeswa w te touye moun. Alelouya, o non de Jezi. Kèlkeswa w te touye moun. Even if you killed someone. Alelouya, kèlkeswa w te bay manti. Even if you Kèlkeswa w te blofe moun. Even if you Kèlkeswa ou te blese yon moun. Even if you hurt Jezi vin di w gen espwa. Jesus says there's hope. Gen lavi nan li. There's life in Menm si moun pa bezwen w. Even if no one wants Jezi renmen w. Jesus loves Pa touye tèt ou. Don't kill yourself. Pa touye tèt ou. Kill yourself. Vin remèt Jezi lavi w. Give your life to the Lord. Vin remèt Jezi lavi w. Au nom de Jésus de Nazareth. Brother Woodley, en español. Gálatas 4, versículo 3 a 7. Eso mismo sucedía con nosotros antes de que viniera Cristo. Éramos como niños, éramos como esclavos de los principios espirituales básicos de este mundo. Sin embargo, cuando se cumplió el tiempo establecido, Dios envió a su Hijo, nacido de una mujer y sujeto a la ley. Dios lo envió para que comprara la libertad de los que éramos esclavos de la ley, a fin de poder adoptarnos como sus propios hijos. In the name of Jesus. Y debido a que somos sus hijos, Dios envió el Espíritu de su Hijo a nuestro corazón, el cual nos impulsa a Aleluya. clamar, Abba, Padre. Ahora ya eres un esclavo, sino un hijo de Dios. Y como eres su hijo, Dios te ha hecho su heredero. Au nom de Jésus. Yes. Amen. So, aswè a nou vin di w, ou menm, alelouya. We've come to tell you. Au nom de Jésus. Rezon ki fè ou nan sitiyasyon ke w ye a, The reason you're in the situation that se paske Satan ap trete w tankou yon timoun. It's because the devil is treating you like a child. Aswè a m vin di w, Tonight I've come to tell you. rezon fè w ap soufri jan w ap soufri a, The reason you're suffering the way you are, se paske w esklav. It's because you're a slave. Ou esklav Satan. You're a slave to the devil. Ou esklav peche. You're a slave to sin. Peche mare w. The sins have tied Peche anpeche w jwi gras Bondye. Sins are stopping you from enjoying the grace of God. Peche anpeche w jwi gras Bondye. Sins are keeping you from enjoying the grace of God. Peche anpeche w jwi benediksyon Bondye. Sins are keeping you from enjoying the blessings of God. But aswè a nou vin di w, But tonight I've come to tell you, gon espwa. There is hope. Gon moun ki te mouri pou sispann koze sa. Someone died to end that. Gon moun ki te bay san l sou lakwa pou fini ak koze sa. There's a person that gave his blood on the cross. Non l rele Jezi. His name is Jesus. Non l rele Jezi. His name is Jesus. Li voye pitit li, He sent his son, Jezi de Nazarèt, Jesus of Nazareth, pou mouri pou nou. To die for us. Se sa pawòl la di nou. That's what the word tells E lanmò Jezi, And the death of Jesus Li la pou ba w lavi aswè a. is here to give you life. Paske anpil nan nou ki la aswè a, Because a lot of us that are here tonight, lespri nou mouri, our souls are dead. Kò nou mouri, Our body is dead. Espwa nou mouri, Our hope is dead. Lavi nou mouri. Our life is dead. Nou pa konn sa pou n fè ankò. We don't know what to do. Nou pa konn si pou n monte. We don't know whether to Nou pa konn si pou n desann. Whether to go down. Ou santi tout bagay yo vini. You feel like everything comes Tout on sèl kou. all at once. M vin di w aswè a, But I've come to ou ka ranpòte viktwa. You can have the victory. Ou ka ranpòte viktwa. You can gain the Ou ka ranpòte viktwa. You can gain the O non de Jezi de Nazarèt. Ou se pitit Bondye. You are a child Tout sa k sou tè a, Everything that se pou Bondye li ye. is for God. Se tout sa k sou tè a, So everything that's se pou ou li ye. is for you. Ou se eritye. You are the heir. Ou pa esklav Satan. You are not a Ou pa esklav peche. You are not a slave. Sa w bezwen fè aswè a, What you need to do se konfese peche w. is confess your sin. Se vin jwenn Jezi. Come to Jesus. Di l bagay sa. Tell him the thing Ou santi k ap boulvèse lavi w la. that's troubling your Ou life. vle fini avè l. You want to be done Ou with pa vle panse avè l ankò. You don't want to think about it anymore. Ou vle something new. You want something new. Jesus loves you. Jesus loves you. Jesus loves you. Jesus loves you. Jezi vle chanje lavi w. He wants to change. Jezi vle chanje lavi w. wants to change. Menm jan l te chanje lavi m nan. Just like he Li changed ka my chanje life. lavi w. He can change. Alelouya, o non de Jezi de Nazarèt. Jesus Christ. Kèlkeswa kote w ye aswè a. No matter where you are. Ou menm ki anba limyè sa ki kanpe k ap tann. That's under the light. Ou menm k ap pase, k ap mache a pye. Those of you that are walking Ou menm petèt ki nan youn nan store sa yo la k ap achte. You that are in one of the stores on the side. M vin di w konsa. I've come to tell you. Jezi Jesus vle fè yon bagay espesyal pou ou aswè a. Do something special. Ou menm ki vle nou priye pou ou aswè a. If you want us to pray for you, Ou ka vini la kounya. you can come over and we'll pray. N ap priye pou ou aswè a. We'll pray for you. N ap priye pou ou aswè a. Pray for Pou Jezi ka chanje lavi w. For Jesus. Pou Jezi ka fè.